mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Mes amours, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ki se yon ti biskwi, ok? Mwen jwenn anpil moun k ap di fanmi, èske w pa konn fè lòt bagay? Èske se sèlman bagay sale ou konn fè? Non mes amours, mwen pa tèlman renmen bagay dous. Jodi a mwen deside pote ti resèt sa pou nou, trè senp. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Mes amours, mwa, gwo bizou pou nou chak. Mwen renmen nou anpil. Merci beaucoup pou sipò nou mes amours. Frè elektrik sa mwen pral itilize. Si toutfwa ou pa genyen l, ou kapab bwase l avèk nenpòt bagay, fouchèt, kwiyè. Mwen genyen bè, mwen genyen ze, mwen genyen kokoye ki graje, ok, mwen t achte l konsa, mwen vide l nan sa, mwen jis prezante nou sa pou nou ka wè kisa ki sou li, ok. Li make Coco Harad, ok. Epi la mwen genyen mayizena, men sa ke mwen pral itilize a, mwen genyen lèt kondanse, mwen genyen esans, mwen gen yon pense sèl, zès sitwon. Ok, zès sitwon an mwen mete l paske mwen ap itilize ze, mwen renmen mete l ladan l, ok, jis pou retire enpe nan odè ze an. Ok mes amours, se tout sa yo ke mwen pral itilize pou m kapab fè biskwi mwen an. Ok, vrèman senp. Epi la mwen genyen plato sa, se pou m kapab mete yo. Mwen pa pase bè ni farin. Ok, mwen pa, m ap kase ze m nan. Mwen pa renmen sèvi avè l, mwen retire. M retire jèm ze a, m ap mete zès sitwon m nan. Mwen itilize lèt kondanse an pou m genyen mwens sik nan sa m ap fè a. Men ou menm si ou vle, ou kapab mete sik nòmalman. Ok, mwen pa vle twòp sik, mwen itilize l pito. Ok, pou m kapab melanje ze m nan avèk zès sitwon an, si se te sik ke mwen t ap itilize, mwen t ap vide sik lan ladan l. Kòm mwen p ap itilize sik, m ap vide yon ti lèt ladan l pou m kapab bat yo ansanm. Mete ti pense sèl lan. Anplis, mwen mete sèl lan, se paske bè mwen an pa gen sèl. Si w ap itilize yon bè ki gen sèl, ou pa bezwen mete sèl ankò. Ok, men sèl ke mwen mete a. Kounye a la, m ap mete bè lan. Melanje yo ansanm. Ok. Byen melanje yo. Fin byen melanje. Pa bliye mwen di nou mwen mete zès sitwon an, se paske m pa vle gen sant ze an. Si w pa vle mete l, ou ka toujou pa mete l, ok? Pou m pa tande moun k ap di, oh, li mete sitwon, ok? Kounye a m ap ajoute yon ti esans. Ok? Tout la, m ap vide mayizena. Vide kokoye a, ok? Melanje yo. Melanje yo. Kounye a la m ap gade èske li pa mande m farin toujou. Ok, jan nou kapab wè l la. Li byen melanje, sa se sa yo ki te rete akote. M ap pran, m ap melanje yo ansanm. Nou kapab wè, li yon ti jan mou. Ok, kounye a la mwen pral mete farin sou li. Pa farin frans non. Ok, m ap fè l avèk mayizena sèlman. Mwen fin ajoute farin nan ladan l, ok, mwen mete mayizena. Kounye a la, m ap bat li ankò avèk menm frè elektrik lan. Ok. Make la, pat mwen an fin bat, ok. Mòso sa, ok. M konnen nou mes amours, pa mande fanmi kot gan. Fanmi pa renmen met gan, ok. Epi, m ap retire pwent sa. Ok, rezon ki fè m retire pwent sa, se paske mwen vle fè l yon jan avèk kouto an pou l pa parèt kare. Mwen koupe l. Mwen koupe l. Fouchèt lan. Ok. Kounye a la, m ap mete yo nan plato a. Kontinye fè yo, mes amours. Ok. Fè l menm jan avèk lòt lan. M ap fè yon ti boul. Ok, m ap fè yon ti boul, epi m ap pran kouto an. Ok, m ap pran kouto an, m ap fè kòmsi m ap koupe l. Ok, ke mwen woule l, oubyen ou ka mete l sou tab lan pou woule l. Ok, apre sa m pran kouto an, mwen make yo. Ok, mwen make la, se 2 sa yo sèlman ki rete m. Ok, pandan se tan fou m nan te gentan ap cho. Ok, mwen mete l avèk 180 degre, m ap kite l fè 15 minit nan fou an, l ap prè. Ok, mete yo nan fou. Ok, lè l fin bon, n ap wè. Ok, rete branche, mwen renmen nou anpil. Mes amours, men rezilta biskwi mwen an, ok, se konsa ke yo sòti, vrèman santi bon, bèl, li vrèman gou tou mes amours, ok, nou kapab wè sa, jan l parèt vrèman bèl. Anfen mes amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si nou te renmen l, pa bliye bay yon like, kòmante, di sa nou panse silvouplè, pataje mes amours. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Gwo bizou, babay.